Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ki abite anwo nan syèl yo. Bondye ki se Bondye vivan e vrè a. Nan lè sa m pase pou m vin swete nou yon erez ane 2022. M pa vin di w m ap beni w, m pa vin di w pandan ane sa a w ap gen machin, m pa vin di w pandan ane sa a w ap travay. Men m vin deklare sou lavi w o non de Jezi ke Bondye fè sa l vle pou ou pandan ane a. Paske se Bondye k ap beni moun. Se Bondye k konn gade moun, se Bondye k konn geri moun. M pa konnen ki sitiyasyon w ap travèse. M pa konnen ki sa w bezwen pou Bondye fè pou ou pandan ane sa. Men m vin di w, rete konfyan, fikse zye w sou le syèl. Bondye k konn aji a, li toujou menm Bondye a. Se ane k chanje, men se pa Bondye. Bondye k te la yè a, se li menm ki la jodi a, e se li menm k ap la demen si Dye ve. Ou menm ki gon pwojè devan Bondye, ou menm ki gon bidjè ki pa t reyalize pandan ane 2021 an, ke ane 2022 a Bondye reyalize l pou ou. Se pa Kesline k ap reyalize l, se pa ou menm k ap reyalize l, se pa manman k ap reyalize l, men se Bondye k ap reyalize l. Bondye ki di nan Som 27, vèsè 4 la, li di w, Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Sa vle di sa w bezwen an, sa w ta renmen Bondye fè pou ou pandan ane 2022 a, se sèlman Bondye k ap fè l, e nèke mande l li sèlman, epi l ap fè l pou ou. Zanmi m yo, frè m yo dans le Seigneur, sè m yo dans le Seigneur, m vin di w, heureuse année 2022, ke Bondye beni w, ke Bondye ba w sante, ke Bondye ba w lajan pou fonksyone. Pi gwo kado m deklare sou lavi w pandan ane 2022 sa, se sante. Paske si w pa gen sante, ou pa ka fè anyen. Bondye beni w, Bondye gade w. Non, nou pa gen mo pou n di Bondye mèsi. Ou menm ki travèse ane sa, se yon gras, se yon favè. Si maladi kowona pa ale avèk ou, si maladi tribò e pa bò yo pa ale avèk ou, si yo pa kidnape w pandan ane 2021 sa, se yon gras. Non, nou pa gen mo, nou pap jwenn mo pou n di li mèsi. Non, nou pa jwenn mo non pou n di Bondye mèsi. Bondye beni w.